Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen. Pa ezite like video a si w renmen l e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn lòt video nou yo. Bonjou, bonswa tout fanatik Zen Kreyòl yo, jodi an nou vin pote yon lòt ti videyo pou ou ankò. Kòm ou deja wè l nan afich lan, nou vin pale w de fim sa ki rele 365 lan. Nou vin pale w de anpil lòt bagay ankò ou ta dwe konnen sou fim sa. San pèdi tan, n ap kòmanse. Pou kòmanse, 365 lan se yon fim ki fenk soti sou Netflix yè dimanch 7 jwen an. Ki ap fè anpil pale anpil, anpil moun ap pale de fim sa paske yo di jan fim nan bèl. Se yon fim amoureux, erotik e ki gen anpil dram ladann tou. Men fim sa te gentan soti deja depi le 7 fevriye nan peyi l ki se La Pologne. Donk, se yon fim ki fèt nan peyi ki rele La Pologne, men ki gen anpil pati nan fim sa ki monte an Itali. Pou anpil moun ki pa gade fim sa, se yon fim ki enspire de yon woman ki pale de yon pèsonaj ki rele Massimo, ki se chèf youn nan gang la mafya sisilyèn. Donk, Massimo se yon gangster. E de Laura ki se yon direktris de vant. Ebyen, nan yon vwayaj ke Laura te fè an Sisil avèk mennaj li, mennaj pa l ke l te genyen deja, donk Massimo wè fanm lan tèlman bèl, li oblije kidnape fanm lan. Epi l bay fanm nan 365 jou pou Laura ka damou l. Donk si Laura pa ta damou l diran 365 jou sa yo, l ap kite Laura ale, li p ap fè Laura anyen. Donk, menm si li kidnape Laura, li pa janm fè, li pa janm vyole Laura, li pa janm fè Laura anyen. Donk li vle ke pou Laura fè tout afè l a pwòp volonte pa Laura. Donk s on bèl fim. Si yon moun pa ta gade fim sa, m ta konseye w al gad fim sa. Pou ka konprann videyo a plis. Paske videyo m pote pou nou jodi a, se de fim nan m vin pale nou. Epi nou dwe konnen tou ke pou anpil moun, Massimo se youn nan moun ki fè fim nan pi bèl. Paske Massimo se youn nan moun ki atire atansyon anpil medam sou fim lan, ki gen vrè non l ki se Michel Morone. Nou pral fè yon ti pale w de Michel Morone talè. Michel Morone se yon aktè italyen ki gen 29 an. Avan Michel Morone te jwe fim sa, li te jwe anpil seri deja. Donk, Michel, lè fini tou, Michel Morone se yon chantè italyen. Michel Morone fenk soti al dènye albòm li la, le 14 fevriye 2020 an la. Michel Morone gen 2 pitit. Li pa avèk manman yo. Donk, Massimo deja gen yon kont Instagram ki gen 2 milyon moun k ap swiv li. Donk, si yon moun ta anvi al swiv Massimo sou Instagram, paske m konnen gen anpil fi ki ka anvi al swiv li sou Instagram, men kijan non Massimo sou Instagram nan ye. Donk, men ni foto sa n ap gade a, sa e kont Instagram ni, nou ka ale pou n al swiv Massimo. Nou vle pale w tou de demwazèl la ki se Laura. Vrè non l ki se Anna Marie. Li gen 28 an, li fèt nan peyi Lapolòy. Li te etidye teyat nan peyi Lapolòy tou. Epi li jwe anpil lòt seri televize nan peyi l. Donk, si yon moun tou ta deside pou l al swiv Anna Marie sou Instagram, so, foto sa n ap gade a, sa e kont li, nou ka ale pou n al swiv li. Pou n al swiv li sou Instagram, ke li deja gen 781 mil moun k ap swiv li sou Instagram, ok. Sa anpil nan nou pa t konnen de fim 365 lan, nimewo 2 a gen pou l soti. E jan nou wè l fini an, nou pa bezwen enkyete nou, paske fi an pa mouri vre. Sonje mwen te di nou ke se de yon woman fim nan titre. Donk, nan woman an, fi an pa t mouri vre. Mafya yo te jis kidnape fi an. Donk, pa enkyete nou. Nan nimewo 2 a, Massimo pral chèche madanm ni. Donk, si yon moun poko gade fim sa, mwen ankouraje nou al gade l, paske se yon bèl fim. Se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou sou fim sa ki rele 365 lan. Si ou te renmen ti videyo an, pataje l ak yon zanmi w, epi abòne, like, epi kite yon kòmantè pou di jan w renmen fim nan, oubyen ki erè ki gen nan fim nan w pa renmen. Tchaw!